janm wè yon zanmi m yo bagay pou m keep, man. Yon dyaspora tankou m, monchè, fò m gen bagay pou m keep. Ok, e timoun yo, kòman yo rele bro a menm? Men yon ti lady ou pa wè la, bagay. Yo. Sa k ap fèt, man? Oh, gade misye! Ah, monchè, ah, monchè, man. Ah, monchè, man. Ah, monchè, ah. Pa monte sou mwen konsa. Ah, monchè, man. Yo! Ah, sa k pa... Misye ap bèl ti gason. E la ou m ta wè w vre, man. Ah, monchè, ah, monchè, yo. Sa k pase, man? Nou nan peyi a, n ap pase mizè, man. Bagay yo pa tèlman bon, man. Yo, yo, yo. Sa fè lontan, man, m antre nan peyi a, man. M antre lontan, frè. Franchman, e la pou m ta wè w. Yeah, man, yon ti, ou konprann, konnen fè touris. Fè yon ti vire, wè sa m di w la. An palan de sa, papa, depi kilè w nan peyi a la? Baz, m gen nenpòt yon mwa nan peyi a, men. Sa k gentan fèt, bagay ki gentan regle, yo. Pa janm tande w, ou pa pale. Yo, yo. Lage m, bagay sa yo, monchè, konn sa k pase la? Nan moman, bagay yo ti jan vit, vit. Sa k ap regle yo, wè sa m ap di w la? Li pase nan, kite gran ti nou antre, yo. Vin desann nan peyi a, baz. Konbyen nèg fre gen lajan? Yo, imajine w sa k tonbe. Sa k tonbe? Yon lady. Manzè pull up sou mwen pou kò l. Men m te gen yon ti zanmi m te konn pale sou Facebook a manzè. Tankou se manzè kòmsi ki ba l nimewo l menm. Pandan m chita lakay la, m tande peng peng. M tande alo, kòman w ye? M di anfòm, anfòm, anfòm. M tande, m ta ka fouti pale avè w, pou n fè ti blag. M di, o, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Manzè gentan mande m rankont. Fè plizyè rankont. M pa kache ba w, papa. Nou ret bay, nou ret bay. Sa w konnen, baz? Ou konnen depi e dyaspora ye, w ap toujou jwenn moun pull up sou w, papa. E sa m ap chache. W ap toujou jwenn moun pull up sou w depi e dyaspora ye menm, w ap jwenn moun pull up sou w, baz. Ou konnen kou makak. An palan de sa menn, an palan de sa, gon ti kote anlè a la, nou pral fè yon ti chita menn pou n ka fè plis pale, ou wè sa m di w la menn. Ann fè yon ti bagay la monchè, yo, m byen renmen la menn. Yo, la bèl anpil papa. Yo, an pasan menn. Peyi a pa vanse menn. Pa janm pale, m pa janm tande w tou men. Ou gen nimewo m monchè, non, ou pa gen nimewo vre. Ok, nou echanje nimewo a menn. An pasan menn, kòman madanm ou ye, pitit ou menn, sa k rive menm? Ki byen di baz, bagay sa m konn fè w menn. Ou kòman sa, jèn ti gason tankou w menn, gen bagay menn, ou pa, a monchè, jan m di w la menn. Manzè pull up sou mwen, fè konbyen rankont m fè a manzè? M fè 2 rankont a manzè ou 3 menn. Sa k pi rizib pral ba ou? M ap ba manzè yon ti kòb, m ba manzè pèso. Manzè gen se ameriken k pral tonbe. Se ameriken k pral tonbe. Yo, manzè di, a pa gen pèso ban mwen. E m konnen depi lontan nèg ye. Non monchè, nèg tou fè monnen menn. Nèg tou fè monnen. Ah, pa gen makak monchè. Non monchè. Yo, medam yo konsa wi. Depi yo wè w parèt, yo panse se dola. Pa gen dola. Non monchè, blòdè pa makak. Pa gen bagay sa ankò. Se Western Union an Ayiti n ye, pa gen dola. Pa gen dola, dja, tout bagay. M ale tou papa. Ebyen, anvan w ale menn, w ap ban m nimewo bagay sa yo pou n ka pale, petèt ou konnen. Ya, ya, l ap enpòtan, l ap enpòtan, l ap enpòtan. Ke w desann nan tè a, ou pull up sou mwen la. M bezwen zanmi m pa ka. Non monchè, kounye a nou lokasyon nan menm menn, m ap tchoup pou kò m wi. Men, nou pa byen vire, ou wè sa m di w la. Dayè m gentan gen kontwòl game nan deja, ou wè sa m di w la, tout bagay sou kontwòl. Ayiti tout bagay pral byen vire la, bagay sa yo, e m ansanm avè w la baz depi lontan. Ya, ya, pa gen pwoblèm. Fonksyone deja, ou wè sa m di w la. Big up mwen sou WhatsApp, m sou Facebook, tout bagay nèt. Ou konn sa m di w la? Ok, ok, ok. Yo, n ap pale. Ebyen ok freo, pa gen. N ap pale, n ap pale. Ya, pa gen pwoblèm. Yo, yo, man. Kòman ou fè vin kwaze avè w la? Sa w fè la? Ou menm ta mande sa w ap fè la. Monchè, m gen dwa fè yon ti touris. Paske m pale avè w, ou pa di m ou te nan lari. M pa san, kilè w pral la? M ap sòti, ou pa di m ou te nan lari. M te vin fè yon ti touris. Dyaspora, non, pa fè m sa, ou pa ka di m w ap fè yon ti touris. Si ke m se yon moun m gen yon relasyon ansanm avèk ou, si w ap sòti, ou sipoze di m, a cheri, a m ap fè yon deplase wi. M ap rive tèl kote, tèl kote. Dayè, ou deja pa moun, ou p ap viv nan peyi a deja. Kounya si w nan. m pran ti plezi menm si m pa tout sa. On ti plezi, w ap pran plezi, w ap chache lòt fanm, e pa plezi w ap pran. Ok, ok, an pasan ki bò w pral la? Sa se pa Rosie? Non. Mwen menm e sou plas la m vin ye la, m vin rankontre yon moun la. Ou vin rankontre yon moun? Wi. Ou vin rankontre yon moun? Pa gen anyen nan tèt mwen. Lè m pa byen wè. La m tou gen prèv la. M tou gen prèv la. Prèv la nan de twa m. Ayayay. Gen yon cheri. Kiyès? M pa gen anyen nan tèt mwen. Di m kiyès kounye a m ap di w sa m vin fè. Ou menm w ap di m konsa ke ou vin pran yon ti plezi. Sa vle di ou gen lòt fanm. Non cheri. M just santi m ri lakay la epi m fè yon ti deplase epi m vin. Mwen menm se yon zanmi m vin la, li ap viv lakay la, li pa konn lakay la, epi m pa t ap menm sòti san m pa di w non. Epi l di m konsa, ah Rose kontre avè m sou pakè a pou w pran m pou w mennen m nan antre lakay ou a. Epi gad kote m kwaze avè w, se Bondye k fè m kontre avè w la menm non, menm dyaspora sa yo n pa serye twòp. Pa di sa cheri, kòman sa? M di w se yon ti plezi m vin pran cheri. Fò w ka konprann mwen. Sa vle di dyaspora ka makak, w ap tchipare mwen, w ap tchipare lòt moun tou. Pa di sa cheri, pa di sa. Ou konnen w se yon fanm m renmen anpil cheri. Antouka moun nan ap tann mwen la dyaspora. Piske w te sòti w pa t di m sa, m oblije al kot moun nan. Pa paske w dyaspora pou w ap pran m pou w ap fè m fè tenten konsa. W ap tchip nan lari a. M oblije di m kisa k nan tèt mwen kounya. Fò m di w yon ti plezi m vin pran cheri. Yon ti plezi m vin pran. Se pa. Plezi a dyaspora. Ou pa wè m pou kò m cheri? Ou pa wè m pou kò m? Cheri, ou pou kò w, w abiye byen fre, valiz ou nan kou, èske m pa wè w pou kò w? Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Ou pa bezwen fache pou sa. An pasan cheri, m pa gen kòb. Ou pa gen kòb? M pa t mache avè w. Fò m te mache avè w la, m gentan depanse l. Ok, e teste m t ap teste w pou m te wè. Gade si w te gen kòb sou ou la, m te gentan konnen se nan fanm ou ta prale la. Gade lapolis ki t ap vin pran m avè w la. Lapolis menm cheri. La, ok, si m gentan konnen sèl mwen w gen. Se pou mwen w vini la. Ou pa t vin la pou w te vin tchoupa lòt moun. Se pou mwen. Se espesyalman la w vin la. Ou konnen cheri, blag m ap fè. Men ok doudou. Men ok, n ap ale. M ale wi, m pral dèyè moun nan la pou m ka pase la pou mwen konsa. Dakò doudou. Bye. Pridan nan lari a wi. Dakò cheri. Veye zo avè m sèlman. Mesye o. Dyaspora genlè nan fè demagoji, m pa konprann li non. M pa konprann sa l di m nan la. Yon ti plezi l ap pran epi li vin pran plezi l pa gen kòb sou li. Dyaspora genlè nan vagabon wi. Kòm m tande yo di kounya dyaspora yo pa makak mwen menm depi se anba Rosie l pran la l poko janm konn kote l pran la. Anba Rosie l pran la cheri. M pa ka kwè manzè ap fè m lamoral, m pa ka soti pou kò m. Epi ay, manzè ap fè m lamoral. Non men. Bonswa Ruth. Bonswa. Ou etone? Ya, m vrèman etone la. Ou pa konn gen zòt fè w etone a non? Non, poukisa m nan wout mwen m sot lekòl m vrèman fatige. Ban m di w. Se nòmal pou w ta etone. Ou pa sonje yon jou m te mande w yon chans pou nou te kwaze yon dezyèm fwa? Wi. Woodjy, jounen jodi a si w wè m kwaze avè w la, m di w. Ankò etone? M pa etone. Di sa w ap di a prese paske m vrèman fatige, m bezwen al lakay mwen. Wood, fòk mwen di w sa m santi pou ou. Wood, fòk mwen di w sa m santi pou ou. Sa fè 2 fwa w di m sa, ou poko janm di m sa w santi a non. E si w wè m ap di w kijan m renmen w, se fòt mwen. Antre pou fè kisa? M pa vle antre nan vi w kòmsi pou m gache avni w epi pou m pwofite avni w. E se si, kòm m pito di w m vle antre nan vi w. Wood cheri, m anvi ba w bebe. Wood, sensèman, m vle antre nan vi w. Pou vin fè kisa? fanm nan, se gon bagay, men sèlman pa nwi m. Ou wè sa m di w la? M pa gen pwoblèm pou m pa gen pwoblèm pou sa. M pa gen pwoblèm pou sa, Ruth. Silvouplè, ou kapab mete l pou mwen. Ya, ban m mete l. Retire kòd la pou mwen, silvouplè. Ok. 91 550 2000. Ya. Kounye a m panse w ap ban m lapè m. Poko ka fin ba w li. Ya, ok. Kounye a m prese pou m prale, ok? Wi, pa fè sa. Genlè si m pa t bay ti granmoun sa nimewo telefòn mwen, m pa konn sa m t ap fè. Paske li tounen pon gongon pou mwen. Gad on istwa. Oh! Gad on koze, mesye. Li menm lekòl m ap soti. No, sa s on anak. Mesye, tifi a ban m telefòn li an, nimewo telefòn li an, franchman men, fò m genyen l wi. M te di l fò m kwaze avè l yon dezyèm fwa, li pa t vle akòde m chans lan. Men Bondye mete l yon dezyèm fwa sou chimen m. Sa k pou fè twazyèm fwa, m panse se grenn pa m nan Bondye ap ban m. Fò m genyen l. Hello guys kòman nou ye fanatik yo sa e Roody. Abone a chanèl la. Abone a chanèl la pataje video epi like pataje se sak pral pèmèt nou sipòte nou paske san sipò nou nou paka avanse ok diaspora. Tout moun ki renmen Rosie yo gade. Men gen papa sa ya. Yeah.